Gon jèn fi la, e fè yo fè w sa. Ou pa t cho konsa. Ou pa t ka pase, e fè yo fè w ap pase gason konsa. Woy, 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 À la prochaine. Se fè yo fè w sa. E pa ou, e pa ou menm ou te ou ne konsa ou menm. Oh, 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 kanpe la, kanpe la. Mwen w ap gade, pa de ou m pale. Moun m ap pale de li, e fè ou menm ou ne konsa. Koze k gen isi? Sa, e nan san w li. Gon jèn fi la yo fè w ap plede pase gason. Chak gason vini l fon kou, sa vin rann moun pa pran w pou serye paske w pase twòp moun nan vi w. Men ou menm ou ne konsa. Bon jèn, ah, pwoblèm nan sa. Wè, men ni, sa, tout sa w di yo pran l fè blag. Tout sa w di serye, yo pran l fè blag. Gade jan m ap byen pale la. Yo pran bagay la fè blag avè l. Ah, ou pa ta believe that? Di gon demwazèl la k ap mete pase gason. Gason pa ka ret avè l. Se fè yo fè w sa. M ap vin pran w wi. Poukisa? Ah! Si w pa leve vin jwenn mwen, m ap vin pran w paske m p ap ka kite w rete nan eta w ye a. Plizyè gason jwenn pa ret avè w, yo kite w san rezon. Yo pa janm itil ou anyen. Mwen di w se fè yo fè w sa, leve vin la. Mwen m pa konprann bagay sa. Youn nan bagay m pa ka konprann. M pral pran, mwen di w se kouri pou n swa n sove kite legliz oubyen m vin pran nou. Woy, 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 À la prochaine. An m ap kite w sot la pwoblèm. Apre sa mwen, e mwen m pral nwi. Se mwen m pral nwi. Lè w wè m pa rezoud pwoblèm nan pou nou la. Pandan m avèk, pandan m anba onksyon an, pandan m anba la plenitid di Sentespri, pandan Lespri Bondye kominike m yon pwofesi pou ou, ou rete ou pa vini. Sa ka rive se moman sa m ap tou rezoud li. Epi w tann pou w vin nan biwo a pou w di m pase wont m te wont, gen moun bò lakay mwen la. Ki mele m avè w? Pa rans ki gen isi mesye. Sa k gen tou mache a moun bò lakay ou? Mande yo, mande yo. M pa t ka vin pou kò w? Ou pa konn moun bò isi yo. Pa vin di gen moun bò lakay ou la, ki mele m avèk moun bò lakay ou? Tankou madanm sa a, m sot di l pral mouri la a, men ni, madanm sa a ka kòsaj wouj sa. Si w gen yon doktè, yon masonlòj, yon bòkò k di w ka trete, di Mackenson di w ap mouri. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Paske bagay la gentan fè twòp tan sou ou kounye a l fin manje. Pa ret anyen ankò. Ou menm tou ou trè mal. E ou menm ou mal, epi non sèlman ou gon moun ki pwòch ou k pa vle w vwayaje. Ou menm. E moun nan fè yon maji pou ou pou w mouri la nan mizè. Ou gon moun ki vle pran w, ki anvi pran w, ki vle, ki fil pou ou nan Biden, nan moun nan anvi retire w isi. Men maji a fò ou pa ka fè yon pa. Men m pa konnen, men ou menm, ou konn sa ou gen pwoblèm ou genyen, moun k ap manje w yo menm kote avè w. Hein? Men zen. M te ka fè yon bagay pou ou wi, moun k ap touye w yo, yo menm kote avè w. Kisa? Yo antre lakay ou, yo gen aksè, yo, tout moun lib ka antre sa yo vle. Paske sa yo pote ba w anndan lakay yo pote l, moun k ap manje w yo. E si m ta di yo nan fanmi w, mari w ap fache. M pa vle mari w okouran se fanmi w k ap touye w. M pa vle mari w konn sa. M pa vle mari w konn sa non. Poukisa? Paske l pase anpil mizè avè w. M pa pral di mari w se fanmi w k ap touye w. Mari w nan jèn nan la? Ay, m antrave. Ay, yo pran m. Kèt! Ou pa tande sa m di a yo non. Ou tande? M pran nan cho. Ah, ou pa ta believe that? Wi, ou pase anpil mizè avè l. Mari a, misye pase anpil mizè, men se maladi fanmi. E fanmi li pa vle l viv. Men m pa wè nou gen byen non pou y ap touye w konsa. Pou sa? Pou sa ap detwi l la? Se pou sa yo te posede, epi apre yo fin pran tout epi yo ba w maladi, apre yo fin deposede w tout sa w te genyen, epi yo bay maladi. Aktyèlman menm manje w pa ka manje, w ap vin di m pawòl sa non frè, w pa ban m kòb wi. Ah! Afè pa ka manje w la bay gade w. Wi non. Mesye, mesye travay tande, travay, sere kòb nou fè ekonomi. Mezanmi ou pa gen kòb ou lèd amò. Lè w di m manje w pa ka manje a, m pa gen pitye pou ou. Pran m pou egare. Ay, lè w vin gitan di m manje w pa ka manje a, m pa gen pitye pou ou. Ay. W ap rete m sou kous mwen. Men manje w pa ka manje kòmsi mwen m ap vin fè gerizon konsa ap gade m nan je. Vòlè, bon vòlè a wi. E de chantè pale. E vòlò e. M ap kenbe w pou jiska vandredi, men gon bagay a de pou n pale. Sa w konnen l ye. Ou te mèt pale. Lajan an te sou men nou, sou men nou. Nou sou men nou vit, papa. Wè, moun sa nou eklere. Mwen e bon eklere nou ye. Nou menm nou eklere. M ap kenbe w. M ap kenbe w. Paske nou te gen mwayen, lajan fini nan men nou. Nou te gen de bis k ap fè okay. O, nou te gen bagay. Ou te konn ap vann machin fè gwo cheve bay ki bay sou do yo. Oh, ou te gen bagay nan men w. On ansyen limena ou te ye la. Alòs ki gen isi mesye. Yo di tou atè. Men pwoblèm nan. E lè pa gen anyen ankò la, e lè yo vini. E m ap jwenn yon bagay kanmenm, pa vre? Koze k gen isi. Non sèlman l pran lespedisyon pou l mouri, epi li gen bagay bitasyon k kenbe l ankò. Ou wè de ka grav. Kounye a pou m ap konbat bagay bitasyon, pou m ap konbat maladi, èske nou wè sitiyasyon m ye? Lè m fon priyè, lè m fin fè premye, premye, premye bagay m fè pou li, m mande zanj lan sa k pase. Zanj lan di m, eh, atansyon, non sèlman l gen bagay maladi a sou li, epi l gen bagay bitasyon. Kòb! Ki te pral achte kochon an, bèf la, kabrit la, ban m kòb la. Woy, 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 gade yon. Paske m wè gon seremoni ki te pral fèt pou bay espri yo manje. Si m pran ka a, paske m ka sove l, mete lajwa nan kè m. Ok, sa vle di kisa? Ban m kòb la, pastè Guito, pastè David, yo ka ban m kòb la. Kòb bèf la ban mwen. E m gentan pran dosye a nan men. M ap travay sou li, yo ka ban m kòb bèf la. Pa gen seremoni ankò, m gentan pran seremoni, m fè seremoni pa m. M gentan pral geri l, m gentan pral retire maladi yo, e m pral fè w alèz, e m pral fè w byen. E lè m ap fè w ale, lè w pral anfòm, san pwoblèm, san okenn difikilte. Men, kòb bèf la, kòb kochon an, kòb kabrit la, kòb mouton an. Ay nan seremoni sa yo konn bay chen tou wi, kòb chen an. E pa nou kal manje vyann kay moun? Kote avèk vyann chè sa e pa chen k mouri bò lari a ban nou manje pou kòm seremoni vodou? Nou ale non, kontinye ale. Swa e pa chen, e pa bega nap manje, nou panse vyann kabrit epi e chen. E sa. E de chantè pale. Alòs ki gen isi mesye. Gon jèn gason nan sal la ki gon fanm ki pran bann ou. Ou pa lèzòm, ou pa kanpe. Oh! Kanpe la, kanpe la. Se manje manje moun pou granmesi. Zanmi pa sou la. Sitwayen. Aso la. Youn ap gade lòt nan je. Tout mafya ap gad mafya nan je. E lè nèg pa lèzòm wa cho paw. Ou pale pou 200 mil an. Ou pale pou 200 mil an. Nèg ki pa lèzòm lè mwen nèg yo cho konsa tan yo cho sou fi epi yo pa lèzòm. Klè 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 klè. Pa gen manti nan sa. Fin gaspiye tout lajan yo nan bay moun manje lajan pou granmesi yo pa janm gen tan. Lèzòm yo pa lèzòm wi. Yo pa lèzòm, yo pa gen tan, yo pa janm gen tan pou yo soti. Yap yap manje kòb yo epi ah map gen tan soti map kite epi lèzòm yo pa lèzòm. Woy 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 gade yon Gon dam la, mariw okouran ke wap twonpel. Nèg la konnen. Gon dam la mariw te konn ap okipe w pran swen w, voye kòb pou ou. Li konnen wap twonpe l. Eyy! Yo pran kanmenm. Yo pran w sè. Woy! M sot di talè a gon jèn fi nan sal la la, gason paka ret avèl. Poukisa? Ou pa vle m fè mirak la? Èske se vle ou pa vle m fè mirak? Pa plizyè gason k pran w mete w nan kay ankò pa fè anyen pou yo kite w yo lage w de men balan epi m ap pale m wè m di ou vini m a pase la fè la m dwe fè yo fè w sa lòt moun k avèk tout bagay yo nan san yo m kite yo chita. Èske w tande nan kisa yon nèg rive mesye? Woy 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 woy. pa janm ka gen moun ki ret avè l. Chak moun ki vini yo fon kou ale. Gon lòt ki konsa la ankò wi. Gon dezyèm wi. Gon lòt m ta pran la wi. Epi m ap pase nan yon zòn kote tout moun sispèk. Eyy! M pap manyen nou sèm yo, m pap manyen nou, m pap touche nou, m ap fè kòmsi m pa wè nou. Leve tèt nou, leve tèt nou, nou pa zonbi. Kenbe tèt anlè. Men m santi m pre nou, m pap touche nou, men m pre nou. Nan zòn kote m ye a la, gon kòmè moun pa ka ret avè l non, m pap touche nou. Nan zòn sa, nan direksyon legliz la, m vire tou won la. Alelouya! Pa rans ki gen isi mesye. Nan seksyon nan zòn sa yo, m pap touche nou. M kite nou a pwoblèm nou, men m konnen. Eyy! Si m ap pran m genlè ap pran pliryèl. Ah ou pa ta believe that. Gon dam la k ansent nèg ou bay timoun nan epa pou li mesye wap fòse pou vin priye pou li pou l okipe timoun epa li k papal vini rezi yo mare kè sèm. Woy. Gon dam la, mariw renmenw anpil e mariw nan bèl djòb men gon lòt fanm ki vle pran mariw nèt nan menw. Hein? Men zen. Gon jèn fi la ki gon lepè k aplike pou ou nan Biden, on ti granmoun ki voye pranw. Manmanm nan pa al rete kè lepè a non. Ou konnen w gen mouche w, ou pral jwenn lòt bò a, di lepè w pap vini wi. E pa al touye granmoun nan mwen.